Hello, hello guys, sa k ap fèt? So, se Maestro Guy. So, jodi a m fè videyo sa se pou m ka pale w de chanèl mwen an, ki se Guyerson Bien-Aimé. So, chanèl la m kreye, bon, m te konn lage tutoriel sou li. So, kounye a m vle fè yon lòt karyè. So, m vle antre nan yon lòt domèn. Men pou m antre nan domèn nan, m bezwen plis abòne, m bezwen plis moun ede m rive. So, se poutèt sa m ap di w, si w potko like, si w potko abòne ak chanèl la, kouri al fè sa. Non an se Guyerson Bien-Aimé. W ap wè l anba videyo a, l ap pase, peze l. Guyerson Bien-Aimé, abòne ak chanèl la. W ap jwenn yon videyo chak 3 videyo nan yon semèn. Nan semèn nan w ap jwenn 3 videyo pou enjoy. Aprè sa w pral jwenn feyton ak anpil lòt bagay ankò. So, pa rate l non, kouri al abòne ak chanèl la. Paske vize a se 1000 abòne. 1000 abòne pou m kòmanse lage. So, se ou menm, ou menm k ap gade videyo sa, kouri al fè sa. Ankouraje m nan karyè sa m pral fè, m pral pran an. Paske si ou pa ankouraje m, mwen menm m ap dekouraje. Se ou k pou ankouraje m, lòt yo k pou ankouraje m. Abòne ak chanèl la. Pandan w ap gade videyo a, ou ka di m wi pou ankouraje m. Depi w abòne, sa vle di ou gentan di a, wi m ankouraje w wi nan karyè ou pral pran an. Ok, yeah.